Bonjou, bonswa, sa ka depann de lè nou pral gade videyo sa. Yon ti videyo tou kout, m vin pote pou nou la maten an. Kèlkeswa kote ou ye, wè fèy sa m ap prezante w la, se yon fèy ki bon pou enfeksyon. Sa rele tèt a kòk. M pa konn nan zòn kote ou rete a kòman li rele. Men mwen menm m konnen rele tèt a kòk. Non fèy la difisil wi timoun. Men li bon anpil pou enfeksyon. Se yon fèy ki bon anpil, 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 anpil. Lè w bouyi bwè a disèl. Si w vle w ka bwè a sèk tou, men lè w ap fè remèd li pi bon pou bwè avè sèl. Ou pa mete anpil sèl, ou mete 2 ti grenn fèy e sèl ladan. Nou wè? Nou wè? Chak lè m jwenn yon bon fèy m pote l pou nou. Li bon anpil, wè. Jan li fèt la la, èske li fèt tankou se tèt a kòk timoun? Di m non. Si li fèt konsa n a di m, wè. Genlè se pou sa yo rele fèy la konsa. Lè w gade nan zòn kote w rete a, chak moun gon zòn kote l rete epi yo ba fèy yo yon non. Men mwen m konnen tèt a kòk. Li bon anpil pou enfeksyon vajinal. Anpil, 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 anpil. Rete a Bondye tande. Al fè dite pou nou bwè.